lapli. Well, aswè a m santi, w konprann, gon bagay k ap boulvèse m, m pa ka dòmi, w konprann. Jous m deside, m di fòk m lage odyo sa. M vle pale avèk, m vle pale a, w konprann, yon ta de moun k ap fè lonbi, k ap voye moute. Ke m wè son gon, w konprann, tout peyi a, men gen moun, nou gen zam se vre. Kòm ti nèg geto, nou, kòm ti nèg geto nou gen zam. Men m panse si leta te pran responsablite l jounen jodi a nou pa t ap ka gen zam nan men nou menm. Nou menm anpil ti jèn ki la a, gen ti jèn ki t ap travay nan faktori, gen ti jèn w konprann ki te gen dwa w konprann anndan lapolis la tou, gen ti jèn tou ki te gen dwa lan djab, ki te gen dwa djobe yon djòb. Gen ti jèn tou ki te gen dwa bòs mason tou sou kenenpòt fòm. Se paske leta pa pran responsablite l ki fè jounen jodi a la nou ka rive nan pwen n rive la. M ap di Krisla, ou kòm ou fè gen 20, ou gen 21 ane pral nan 22 zan w ap kenbe zam. Ou pa egare. Politisyen ret politisyen. Konprann? Yon jeneral ret yon jeneral nan geto. Ezekyèl, nou konnen w konprann ou ansyen, ou konprann w ap fè travay sa lontan. E tout moun ba w respè, tout moun ba w enpòtans ou tou. Tout moun bay Krisla respè, ba l enpòtans sitou nan blòk pa l. M ap di kòm Jimmy Cherizier, ou se yon ansyen polisye, ou konn tout ti kaka chat mawon. Ou viv yon pakèt bagay. Ou konprann ou ansyen polisye depi sou 2004, gon pakèt bagay ki pase devan je w, ou wè kòman politisyen Ayiti fonksyone. M ap di Ska, ou viv yon pakèt bagay anndan solèy. Ou se yon moun ou konprann, ou konseye w ye, ou fè yon pakèt bagay nan vi w, ou konn yon pakèt istwa anndan Ayiti. Nou konn sa politisyen ye. Nou tout moun konnen politisyen e djab, e baka, e bizango yo ye. M ap fè nou konnen tou, Mikanò, Sonsonn, Ti Jinyò, Matyas, Jouma, e Izou. Nou wè kòman tout bagay ap pase devan je nou mesye. M ap di nou yon grenn bagay mesye. Wè si n ap fè peyi, men fò nou konnen ti gason nou ye. Si n p ap fè peyi, nou lage kò nou, n al lage kò nou ba yo touye nou pou bon, pou bon zanmi, konprann kò nou, konprann nou santi n alèz e nou k ap wè l tande. Wè mwen menm n ap kite m la. Wè si n konnen konprann. Nou orijinal, nou safe. Ayiti, anba lo, anba, anba sanpwèl sa yo e nou t pral wè l. Jounen jodi a, ban m di nou yon grenn bagay mesye. Wè mwen menm, m konprann tout anyen. Mwen m pa egare. Konprann kou di, konprann, patnè a fè mizik la, m pa egare, je m pa nan bouda m. M wè trè byen. Sa k ap pase nan peyi a nou wè l. Poukisa jounen jodi a, gen moun ki di, nou di gen lapè, konprann, pa gen lapè, se perèz pi rèd. Konprann, se moun k ap mouri pi rèd. Mezanmi nou fè mouvman. Pou fatra t nan peyi a, konprann, n ap mache sou fatra, n ap mache sou salte, pandansetan nou fè lapè. Kòman n ta vle mesye pou n ap gade sa lan je? Pou n pa ta revandike. Jounen jodi a, moun ap mouri lan, moun ap, moun t ap mouri lan peyi a, nou pa t janm tande, konprann, gen yon ta de moun k ap revandike. Y ap boule moun, nou pa t janm tande gen moun k ap revandike. Lafwa dènye, m te wè 509 pran lari, yo kraze, yo brize, ou pa janm tande, konprann, gen moun ki di, konprann, pou moun, konprann, Leta pran responsablite yo fè yon ta de bagay. Men si jounen jodi a, mesye, n ap rele anmwe pou fatra k gen nan peyi nou, mesye. E yon pakèt moun k ap fè lonbi, k ap voye moute, tout se moun ki vwayaje, ki wè kòman peyi fèt, ki konn sa k peyi. Tout politisyen Ayiti, mesye, lè bwa mare, mesye, tout voye pitit yo aletranje, mesye, nou toujou rete nan geto a la wi, menn. Nou toujou ret la nan geto yo. Kòman w ta vle jounen jodi a pou n fè yon bagay konsa, yo pa tande, yo pa tande telefòn moun pèdi, yo pa tande moun ki pran bal bò bouda k al lopital, Yo pa tande yon moun ki pran souflèt. Yo pa tande gen vyolans ki fèt. E tou pou jounen jodi a, yo di w, ou konprann, nou fè bagay ki mal. Kisa k mal nou fè la? Bon, lè moun te konn ap mouri 24 sou 24 nan peyi a, mesye, nou pa t konn tande yo konprann okenn moun ap pale sou sa. Kounye a la pou jounen jodi a, mesye, pou nèg, pou konprann, pou yon ta de jounalis gen kè, pou y ap fè lonbi, konprann sou sa G9 fè. Se yon peyi moun ap viv. Poukisa jounalis sa yo pa rele anmwe pou kòb y ap prete pou 30 an yo? Pou kòb y ap prete pou 32, konprann, pou 32 zan yo? Pou kòb y ap prete pou 40 an yo? Poukisa jounalis pa rele anmwe pou sa? Poukisa jounalis pa rele anmwe lè zam t ap prale anndan palman an? Lè bagay t ap kraze anndan palman an? Poukisa jounalis pa t rele anmwe pou sa yo? Mwen menm, sa m wè, m wè peyi sa, yon peyi biznis li ye. Tout moun wè ka konprann ki jwenn yon posiblite pou yo fè lonbi sou yon ta de bagay, jous se pòch yo t gentan bèl. Mezanmi, pa gen entelektyèl Ayiti. Pa gen moun ki vin la pou defann peyi Ayiti, tande. Pifò moun wè k ap viv Ayiti, depi yo antre nan ti djòb leta, yo tou konnen yo se wa, y ap defann pòch yo. Bagay yo te ka pale konkrè pou peyi a, ki pou ede peyi a, yo p ap pale l. Men se voye moute, fò ta de, konprann, fò ta de lonbi, konprann pou fini a ti jèn. Sa ka rive, n ap viv lan yon peyi. Ayiti e pou nou l ye, e pou nou l ye. Li pa pou lòt moun. Ke nou konnen nou se Ayisyen. Men si nou menm jounen jodi a, n ap reflechi pou nou wè, nou se ti nèg geto. Senatè, depite, nèg yo anprann achte kay yo byen chè aletranje. Moun nan majistra, l achte kay li byen chè aletranje. Kounye a la nou menm, ki bò nou anprann, tout bra, tout brat mare, prezidan pou prezidan, nou toujou la. Nou rete a ti mas pèp la toujou la. Gad yon mouvman nou fè. Poukisa yo pa pale de kantite pèp ki te lan lari a? Yo pa pale bagay sa yo, monchè. Si yo pale bagay sa yo, monchè, y ap ba nou twòp glwa, twòp respè. Ou wè ki kantite moun ki te lan lari? Epi tou pandansetan, yo pa pale de kantite moun ki te nan lari a non. Yo di w moun pè. Bon moun pè tout moun sa yo te nan lari. Pa gen lapè tout moun sa yo te nan lari. E lagè te gen moun sa yo te nan lari. Mwen menm m ap di nou yon grenn bagay. Mezanmi, nou se Ayisyen, mesye. Nou vwayaje, mesye. Nou wè kouman peyi fèt. Pa vin voye moute la. Si n ap vini a yon ide pou G9, mesye, mesye, e konprann, ekri G9, nou pase nan chak geto, nou fè yon ta de mesaj pase. Si on pran yon sòt de fòmasyon n ap kreye, n ap kreye anndan G9, ki pou fòme nou, konprann, ki pou ba nou yon plis enfòmasyon, ki pou ba nou plis yon ide. Pito nou ta fè l konsa, pou lapè a te ka kenbe etènèl, pou lavi. Pou yon jou pou nou pa janm divize nan vi nou, pou nou wè kòman, konprann, nou te ka gen yon bèl vi pou Ayiti, lè sa yo nou te ka jwenn yon kad kote pou nou travay. Mwen, lè m ap gade sitiyasyon peyi m, m ap gade yon ta de pap padap k ap pase la chaje a pèpè sou li, koule bab balanse. M kanpe machin yo, m di poukisa nou fè mesye n ap fè, nou pran n ap fè abi sa. Gade valè moun nou pote anndan yon machin, e pandansetan, nou chaje l kou li ba konsa, machin nan ap balanse de bò. Sa vle di vi moun sa k anndan machin nan pa enpòtan? M di wè si te polis m te ye la, m t ap fè sikilasyon la, m t ap ba, w konprann, m t ap ba nou kontravansyon. Yon kamyonèt pral Okay ankò, k ap pase sou dal, chaje kou leba. W konprann, m pale a chofè a, m di, w konprann, gade sa w ap fè. Gade jan yon machin chaje, foul moun pou chaje yon do machin nan eta sa. Leta p ap veye anyen, leta pa bay vi moun regle anyen pou yo. Epi tou jounen jodi a la, gade travay Ezekyèl fè, gade travay Krisla fè, men machin ap pase sou dal, kounye a gen blokis tout devan komisarya ap gen blokis, nèg yo pa pale de bagay sa yo non men. Nèg yo p ap janm pale bagay sa, monchè, twòp glwa pou yo ban nou. Ou pa wè twòp, yo p ap ba nou glwa sa, twòp glwa pou yo ban nou. Si yo ba nou glwa sa, konprann, y ap voye nou wo. Sa ka rive, m ka eseye konprann nou mesye. Tout moun fè djòb pa yo nan sans pa yo. Tout moun reyaji nan fason pa yo. Nou menm jounen jodi a, mesye, si nou met tèt nou ansanm mesye, pou nou ka fè yon lapè, nou pa jis voye moute. Bon gade, konprann, pwofèt Bèje, k ap antre nan geto, k ap mete l alèz pou l wè kòman li te ka antre nan konsyans ta de jèn k ap kenbe zam pou tout, konprann, lòt nèg, moun ka, konprann, tout lòt geto ka ini yo, ka rejwenn, gade sa nou fè. Nou met manda dèyè l. Ala moun k ap antre zam nan peyi a, nou pa met manda dèyè yo, mesye. Nou mechan, mesye, nou mechan, nou mechan, mesye. Nou kriminèl. Nou mechan anpil. Poukisa, konprann, jounen jodi a, nou chwazi ap fè yon jèn konsa abi? E pandansetan, zam sa a, konprann, pastè Bèje fè foto ansanm avè yo, nou konn pou kiyès yo ye. Poukisa nou fè abi sa? Abi nou fè, mesye. Yon sèl grenn bagay m ka di leta peyi m. Konprann, lè nou fè sa, lè nou fè yon pwofèt Bèje sa, fòk nou konn yon abi nou fè tou, nou fini a vi yon jèn. Paske, konprann, nèg la, konprann, se ede l ap ede nou tou. Lè nèg la ap fè sa, l ap ede leta peyi l. Paske nou menm, nou p ap fè tèt nou konfyans, tèlman nou konnen nou fè abi. Nou fè ti jèn k ap kenbe zam nan, ti jèn nan geto yo abi. Nou menm nou p ap chwazi al chita, konprann, ata ti nèg geto pou nou wè kòman pou nou ka chache yon solisyon pou lapè. M panse, si jounen jodi a, sa pwofèt Bèje ap fè a, si nou te gen yon moun, si nou te gen yon moun konsa anndan Leta, m panse ensekirite te genyen an, tout zam sot nan peyi a pa t ap genyen l non. Franchman, pa t ap genyen l. Paske travay la t ap gentan fèt. Chòye m te di w sa, Dòsina, w ap tande, m konnen w ap tande, vòz la ap rive sou ou. Chòye m te di w sa? M te voye vòz, m te voye yon ta de vòz ba ou t al fè. Ou pran yon ta de moun tande l. Mwen te di w, Dòsina, nou menm, Gran Ravin, se Gran Ravin ki pwoblèm nan. Se pa Gran Ravin ki pwoblèm nan, jous se nou menm ti jèn k anndan Gran Ravin ki pwoblèm nan. Nou ta renmen renmèt zam yo pou nou wè si Gran Ravin ap toujou rete stil pwoblèm. Potko konn si Anèl ta egziste. Ou te di, Dòsina, ou te di m kisa pou m fè kòm, kisa pou fè konkrè ansanm avè nou. M di Dòsina, men sa pou fè. M di w, w ap fè, w ap monte, w pran yon komisè, w pran yon komisyon dezameman, CRDDN. M di apre lè w fin monte CRDDN nan, w ap rejwenn tout jèn ki lan geto, lan kad dyalòg, pou dyaloge ansanm avè yo, pou wè kòman nou ka jwenn yon solisyon pou nou ka renmèt zam. Depi w antre ou jwenn a notab zòn yo, nou koumanse chita ansanm avè yo, nou koumanse jwenn maksimòm konfyans lan, kounye a n ap renmèt zam, ou konprann, moun ki sipès kòmsi ki sipèsta nan geto yo tankou mwen menm, nou ka lage m nan anti. M p ap gen pwoblèm. Men mesye, si n pa fè sa, bagay la pral nan 4 kwen peyi a. Nou pral tande l Lasalin, nou pral tande l Bèlè, nou pral tande l Solèy, nou pral tande l nan 4 kwen peyi a. Lè sa ensekirite a pral etabli nan peyi a, lè sa nou p ap ka jere l. Li pral twòp pou nou, nou p ap ka jere l. Jounen jodi a, sa w wè Dòsina? Si m manti, m konnen ou se moun ou toujou pale nan radyo, nan komisyon an, ou ka monte di m manti. Si e pa t sa m te di w, di m manti. Si e pa sa ti la kaporal lapli a te di w, di l manti. Men kounye a, ensekirite a etabli nan tout peyi a. Mesye, nou wè Babekyou met tèt li ansanm ak yon ta de jèn, yo fòme G9. Yo fòme G9, yo pa antre nan kad egoyis, y ap rejwenn kounye a alye. Yo koumanse jwenn alye, koumanse gen yon solisyon nan peyi a, mesye. Mesye, si nou gen yon bèl solisyon, yon bèl bagay ki fèt konsa, mesye, pou nou ta bay bat bravo pou li, kounye a nou moute, nou vin fè kòmantè. Men lè polis yo t ap, lè polis t ap tire a lame, ki kòmantè nou te fè, mesye? Pa t gen ankenn kòmantè. Bèl bagay. E leta, e leta k ap leta. Nou divize tèt nou pou kont nou, pa t janm gen anyen ki te fèt. Se bèl bagay li ye. Paske, w konprann, pa gen pwoblèm. Se Leta a Leta. Men lè se ti nèg geto, nou monte sou do pou n pale yo mal, nou balanse pawòl yo de bò, nou balanse l agoch, nou balanse l adwat, nou pran pòz nou an favè, nou an sesi, manti, may k ap mete. Fini n ap fini a ti jèn. M sou men m mesye. Je m pa lan bouda m, m wè. Gran timoun mwen ye, m gen lespri. M on ti jan ka konprann. Men Jenèf, w konprann, ap fon kòmsi fè travay sa la kounya. Nou ba l, w konprann, nou pran la, w konprann, nou pran lari kòmsi pou fatra, pou ta de bagay, w konprann, ke nou pa renmen. Nou mas pèp pran lari, w konprann, pou demoutre, w konprann, nou menm ki anndan geto, kòman pèp nou sansib pou nou, kouman popilasyon nou renmen nou. Epi tou pa bèl okazyon pou n ta chache rejwenn nèg geto nan kad dyalòg, pou n ta rejwenn popilasyon an, mezanmi, pou n fè sa ki bon. La a, e lonbi nou ka pran pou n fè avè l. Se bravo nou ka pran pou n fè avè l. Se pa yon chita, e pa antre pou n antre nan kad dyalòg. Mesye, dyalòg la se yon medikaman l ye. Dyalòg la se yon medikaman l ye. Dyalòg pa gen anyen dyalòg p ap fè. Men lagè a, mezanmi, pa gen anyen l konstwi non. Ke detwi, ke detwi wi. Men lè w antre nan kad dyalòg, e konstwi w ap konstwi. Men m ta renmen w konprann leta peyi m antre nan kad dyalòg, antre nan kad dyalòg pou n fè bagay yo mesye, pou n wè kòman n ka chanje imaj peyi a. Ini nou, ini nou dabò. Fè yon bagay ki konkrè pou peyi a mesye. Paske nou vwayaje, nou wè kòman peyi fèt. Si tèlman nou vwayaje nou wè kòman peyi fèt, nou voye pitit nou al etidye aletranje. Kou nou santi peyi a bon cho, bon chalè, nou tout vwayaje. Men m ta renmen konn sekrè sa t genyen jounen jodi a ke nou pa vle geto yo ini pou gon lapè, ke nou wè nou pa dakò lapè a, se lagè a nou vle. Poukisa lagè a? Lagè a se moun k ap mouri. Lapè a, tout moun k ap rejwi, tout moun k ap fete. Men poukisa nou menm jounen jodi a nou pa vle lapè a? M ta renmen konn poukisa. Sa vle di ke dèske se gè a t pou genyen, lè sa nou pral prete kòb nou pou 30 an, pou 40 an, etou bwote ti kòb malèrèz yo, al achte bèl kay aletranje epi tou, konprann, mete nou nan mizè. M di nou sa mesye, konprann, m di nou sa mesye anndan Jenèf, pran responsablite nou. Mwen menm se yon alye m ye. E lè nou di m agoch, m ap agoch. Nou di m adwat, m ap adwat. Mwen menm, m konprann, depi e pou lapè mwen, m egare m ye. M di nou sa deja. Depi bagay lapè, m se yon egare. M pa konn lajan, m enbesil, mwen sòt, m pa konn lajan, m pa konn anyen. Depi mwen konprann e lapè a m bezwen sèlman. E sa n bezwen. Nou te di m konprann, men sa k pa bon, konprann, ki fè, konprann, nou te rantre nan yon ta de konfli. Nou antre, nou remanye tèt nou, nou dyaloge, nou di sa yo p ap fèt ankò. Men kounye a, jounen jodi a, konprann, nou rejwenn, nou met tèt nou ansanm, se kounye a t gen pale anpil, se kounye a t gen plenyen. Kounye a, si nou menm Gran Ravin nou te desann, nou te moute a bous, nou te moute a machin, konprann, moun te mouri, ann pale pa t ap gen pale, ay bèl bagay nou t ap fè, pa t ap gen pale monchè. Kounye a n ap fè dyaspora yo konnen, o wi, men sa yo te di t lapè, yo te di sesi, pa gen lapè se pè. Ki bò pè? Pa gen lapè se pè. Lè moun t ap mouri lan peyi a, nou pa t di anyen, e lè sa nou te di gen lapè. Moun ap mouri nenpòt 10, 15 moun ap mouri pa jou, e lè sa t gen lapè, e lè sa t gen lapè. Kounye a e perèz ki genyen. Kounye a e perèz ki genyen, tout moun pè. Se, wè, mègrèt. Wè mezanmi, wè dyaspora m ap fè, m konprann, se mennen m ap fè videyo, m ap fè yon live sou Facebook pou m koumanse nou montre nou wout Dèday kouman machin ap pase, tande. Pou m demontre nou kouman machin ap pase. Kouman machin ap pase. E gen anpil moun k ap tande vòz sa tou. Gen moun, ou konprann, anpil moun k ap pase, ou konprann, nan Soudal, bò Maranata pou tonbe devan pòs Soudal, pou desann nan mache Soudal la. M panse yo ka pale, yo ka di kouman yo wè ti mesye yo chita, y ap bay ti blag yo, y ap tchuip, y ap bwè ti gwòg yo, ou konprann, byen rilaks. San moun, ou konprann, pa wè, pa gen moun k ap bay vizaj dan di. Men si kounye a jounen jodi a, mesye, pou ou konprann, pou yon ekip jèn kanpe pou yo fè yon bagay konsa, mesye, kòm ti jèn geto, ke nou k ap trennen, ke nou k ap pase mizè, nou di nou p ap goumen antre nou ankò. Lè sa e lè sa nou vin soti pou nou te pou manje nou. Men lontan, Nou pa t gen rayisman menm non. Paske nou t ap fè sa ki bon. Bon, m ap tire kout bal nan bouda Chris la, Chris ap tire kout bal nan bouda m, Ezekyèl ap tire kout bal nan bouda Vilaj. Vilaj ap tire kout bal nan bouda Ezekyèl. Moun ap mouri, y ap rache moun, y ap fè tout bagay. Se te yon bèl bagay pou nou. Kè kontan, bat bravo. E de gwoup gang k ap goumen. Mèsi, mesye. Antoulèka, mezanmi, la m te kite nou, konprann. E la m te kite nou, m p ap kontinye, men. Jis konprann, m pa ka gen kè, m pa pase, m pa fè mesaj la pase. Jis m fè, konprann, m fè ti mesaj sa pase. Konprann, pi devan lè pou m pale, m ap pale. Lè pou m pale a, m ap pale. Lè yo ban m lòd pou m pale, m ap pale. Men kounye a la, konprann, ti bagay mwen fè, konprann, pou m fè pèp ayisyen an konnen kouman nèg sa yo mechan, men. Nèg sa yo pou lagè yo la, pa la pou lapè. Paske yo konn sa lagè ka, yo konn sa lagè ka fèt, se yon dyab. Se yon dyab y al pran e nou t pou vomi, e nou t pou vide vomi san pou yo, pou yo bwè. Sa vle di dyab la konprann, dyab la konprann yo pran, se ti nèg geto k ap peye l pou yo. Mèsi mesye, mèsi anpil. Mèsi anpil pou kòmantè n ap fè, pou sa k pase avan yè a la, pou kòmantè n ap fè. Mèsi anpil. M di tout moun ki nan gwoup konprann k ap tande konprann ti konprann ti videyo sa m ap fè la, m ap fè l pou pèp ayisyen epi tou m ap fè l pou tout dyaspora. M ap fè l tou pou tout moun k ap tande m tou. Paske jounen jodi a mesye, sa n ap andire Ayiti li pa piti. E pandan l pa piti a tou, sa n ap fè jounen jodi a la tou l pa piti li yon gwo bagay. M ap di w chak grenn ayisyen jounen jodi a wè k ap pale kòmsi sa n ap fè a mal, k ap pale Jenèf alye an fanmi, k ap pale Jenèf e alye e an fanmi mal, m panse nou se yon bann mechan, nou se yon bann kriminèl, nou se yon bann kriminèl. Paske jounen jodi a sa k ap fèt la l pa fèt pou kòmsi Jenèf espesyal. Li fè l pou tout jèn ayisyen, ke w te aletranje, ke w te nenpòt peyi ou t ap viv la, konprann Jenèf konsène w. Paske sa k fè Jenèf konsène w, nou, ou menm ki gen manman w, ki gen papa w, ki t ap pase ti mizè nan lari a pou li, pou l ede yon fanmi, Moun sa yo pa ka fonksyone, yo pa ka viv alèz. Poukisa? Poutèt gen, poutèt pwoblèm ensekirite. Moun pa ka mache. Nou gen ensekirite grangou. Nou gen ensekirite fatra. Nou gen ensekirite moun ap mouri, moun ap boule. Ki moun nou gen pou revandike pou nou jounen jodi a, pou sa k ap pase yo pa fèt? Nou menm kòmsi mwen menm espesyalman Ti Lapli, M son nèg ki mande leta anpil bagay pou blòk mwen, pou m ta renmen kòmsi viv alèz. Mwen jis mande leta a konprann pou yo monte komite dezameman pou m wè kijan m te ka renmèt zam, pou m te ka sot nan sa m ye a, kijan m te ka sove po m. Mwen menm jounen jodi a la, nou wè, ki rive la jounen jodi a, toujou m ap pale sou radyo, m toujou ap pale de lapè. M konnen nan lapè, ou ka fè yon pakèt bagay. Men nan lagè, pa gen ankenn anyen ou ka konstwi nan lagè menm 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 menm, ke detwi. Men sa vle di ke lè n ap viv nan yon sitiyasyon, nou jwenn, nou jwenn goumen an vin pou nou, nou pran l. Men nou pa t janm, nou menm grave, nou pa t janm konn poukisa n ap goumen. Lè w ap goumen, ou di w ap goumen pou yon bagay, fòk w ap goumen pou yon bagay, fòk ou gen yon bòt k apiye w, fòk te gen yon bòs. Jounen jodi a, si pandan nou t ap goumen an, nou te gen yon opozisyon te kore nou, nou ta te nasire lan lona. Depi si n ap goumen, si gouvènman sa a ale, n ap jwenn yon richès, gon byen k ap vin pou nou. Nou pa genyen l. Ni nonplis tou, nou pa lan pouvwa. Men si jounen jodi a men, nou jwenn gen 9 jèn ki met tèt yo ansanm. Yo di konprann gen yo pa vle konprann yo vle jous yo ini yo dabò yo vle pou yo fon bagay nou menm ki wè kòmsi li enpòtan nou pa byen konn sou ki fòm sa yo te fè a sou ki bidyè l ye sou ki bi l ye m pa byen konn sa yo te fè a li te ni pou opozisyon li te ni pou pouvwa li te ni pou sektè boujwa m pa bezwen konnen l. Si lè bagay la bon, di l bon. Mwen wè l bon, mwen renmen l, mwen chwazi antre lan G9, m antre lan G9. Paske sa y ap fè a m wè l, li gon avantay. Jounen jodi a, lè n ap gade pou n wè, se nou menm espesyalman ki ba tèt nou manje, ki ba tèt nou bwè. Tout sa nou fè ki egziste pa janm bon pou nou. Menm si nou te di yon bagay ki bon, w ap wè jounalis, si nou di nou pral kraze, nou pral brize, w ap wè jounalis se li y ap lage. Yo p ap janm lage sa k bon an. Jounen jodi a mwen menm, chak grenn Ayisyen k ap tande m, ki konprann, ki kwè lan lapè, ki pa kwè lan lagè, m panse l ap apiye Jenèf. M panse chak ti jèn k ap kenbe zam ilegal Ayiti, yo itilize w mal, menm ke w te kenbe l sou pou ke nenpòt fòm pa w, yo pa gentan jwenn chans pou yo itilize w. Ann bat pou n wè si n a ini nou dabò. Pou n wè kòman n ka fè peyi nou bèl, kòman n ka fè peyi nou konprann vin yon lòt sistèm. Mwen menm jounen jodi a, m tande peyi a gen senatè, li gen depite, li gen majistra, ki wòl yo? Moun sa yo la pou pèp. M konnen pou yon peyi fèt. Wi jounen jodi a tout moun ka di yon bann. Wi ti lapli lan gouvènman e sa yo pral di. M konnen li yo pral di. Men fòk ou konnen fòk palman bon pou minis, pou premye minis bon. Fòk premye minis lan bon pou prezidan bon. Si pa bon, si palman pa bon, ki la ki pou revandike pou nou, l pa bon. Kouman ou pral fè ou konnen yon minis jistis ka bon? M ta renmen nou di m sa. Sa vle di ke pwoblèm ki genyen an, yon peyi pa ka mache a yon grenn moun men. Yon peyi, se tèt ansanm ki pou fè yon peyi mache. Yon peyi, fòk ou gen maksimòm konfyans pou fè yon peyi mache. Si w pa gen konfyans nan sa w ap fè a, m garanti w, ou pa gen okenn kote w ka rive. Depi w gen konfyans, w ap gen lafwa. Mwen menm, jounen jodi a ka te lan Jenèf, mwen gen lafwa. E si chak grenn nèg ki lan Jenèf ta reyaji menm jan kaporal Lapli, tonnè boule m n ap gon bon peyi. E m tande kot Jimmy pale tou, m tande kot Zia pale tou, m tande kot Krisla pale, kot tout nèg yo pale. Men vrèman yon antant dyalòg li poko janm vrèman estab paske nou gen n ap chache alye toujou. Ou konprann ti mesye yo ap chache alye toujou pou yo wè kòman kounye a yo ka konsantre yo pou n fè yon vrèman dyalòg nou konnen k ap vrèman lan enterè peyi a san ipokrizi. Mwen menm Kaporal Lapli k ap pale jounen jodi a la. Yo chwazi divize nou. Gon pakèt moun ki konplis. Yo konplis. Sa k fè yo konplis? Jan on pwen peyi a itilize, nèg yo ap mache sou fatra, boule machin yo sou fatra, yo wè l. E pa gon nèg lan leta k pa vwayaje. E sa k, mwen menm sa m ap reflechi. Lè m ap reflechi bagay sa, li rive nan tèt mwen, m fonksyone a yon sizyèm sans. Poukisa tout nèg ki lan peyi sa vwayaje, yo wè kòman peyi fèt, men poukisa jounen jodi a tou, Ayiti pa ka devlope? Ayiti pa ka bèl menm jan a tout peyi. Sa k fè sa? M ta renmen konnen l. Poukisa lè nèg la chwazi fè ap fè manifestasyon nan peyi a, yo di y ap boule, y ap kraze, se vre, mwen dakò l. Èske pi devan pral gon chanjman? E pa tann syèk tou m tande ap kouri dèyè prezidan. Kot chanjman t genyen an? Tout nèg k ap rele aba prezidan tout gon avantay yo pi devan. E menm nou menm nou pa rele aba yo ankò. Pa gen anyen k serye k t ap regle vre. E avantaj sa k vin genyen lan sa k ap pase a la lan peyi a nou poko ka konprann nan wi. Se avantaj sa k pral vin genyen. Tout ap rele aba prezidan, se vre. Menm yo menm k ap rele aba prezidan pral rele aba lòt prezidan ankò. E nou menm nou pran jounen jodi a la tou nou menm tou ki nan Jenèf. E m di la tout ti mesye yo tou ki nan Jenèf. Sekrè sa a ou pran ki genyen, ki flè yo pa vle nou ini an, nou menm nan Jenèf nou bezwen konnen l. Bon espesyalman Ti Lapli mwen m ta renmen konnen l tou. Gen anpil lòt nèg ki ta renmen konnen l tou. Poukisa jounen jodi a, tout nèg sa yo vwayaje, yo chwazi voye pitit yo lòtbò, e paske kote yo voye pitit la, e paske yo konnen l an sekirite. E paske yo konnen l pral mennen yon bon vi. Poukisa menm senatè, menm depite sa k ap voye pitit yo pati a, premye minis sa yo, minis jistis sa yo, tout tip de moun ki annan bwat leta, ki konnen depi peyi a pral cho yo chwazi voye pitit yo vwayaje, poukisa menm moun sa yo, yo pa ini yo dabò, yo di ann fè peyi. M pa janm tande yon dyalòg fèt konsa non mwen menm. M pa janm tande yon dyalòg konsa pale sou radyo, Yo di, men sa opozisyon ap di, men sa gouvènman ap di, men sa senatè depite ap di, men sa minis ap di, men sa premye minis ap di. Nou pral ini nou mesye, nou wè kòman peyi fèt, nou vwayaje. Mesye ann leve figi peyi nou tou, tank yon, kòman w ta di, gwo otorite nou ye, ann leve figi peyi nou. Lè w ap gade sektè boujwa a, li ka depanse tout kòb li genyen lan prezidan, lan bouda yon prezidan pou l fè prezidan bon. Demen si Dye vle, tou kwè tout ti bwat, menm nèg la gentan gen lajan deja wi. Bwat li konnen ki ka itil peyi a, ki ka antre plis kòb la, e li pral mande prezidan. Lè sa a, kote prezidan pral jwenn kòb pou l reponn bidjè peyi a? Kote prezidan pral jwenn kòb pou l fè peyi? Lè nèg la goumen, l goumen, li di l goumen a prezidan, li te depanse kòb li, li goumen a yon depite, li te depanse kòb li, fòk yo ba l tèl bwat. Kounya, kòb sa ap antre lan bouda boujwazi. Kòb malere a, kòb malere malerèz yo pral antre nan bouda boujwazi. Kot kòb prezidan pral jwenn li menm pou l fè travay peyi a? Mwen menm, sa m ap di, mesye m ap di nou konprann, ki nan opozisyon, ki tout tip de moun ki nan bwat leta, ni ki kont leta, mwen toujou konnen, menm sa n ap fè ki bon an la, gen pou ladan l, gen kont. E menm jan tou pou prezidan, menm si li t ap byen travay, gen pou, gen kont. Lè prezidan ap mal travay tou, e toujou menm jan w ap toujou jwenn li. Sa vle di ou pa, nou menm Ayisyen nou poko janm konn lè moun ap fè sa ki bon, nou poko janm konn lè moun ap fè sa ki pa bon. E konsa m wè l. Paske si m wè yon prenn konta de moun k ap fè lonbi sou Jenèf, k ap fè lonbi, k ap voye moute, k ap di ou Jenèf se pou, ou konprann, se pou gouvènman an. Men mezanmi, menm ke l te pou gouvènman an, li pa yon pwoblèm. Ke nou wè peyi a ini yo, ke nou wè dyaspora ap antre, ke nou wè gen bèl bagay k ap fèt Ayiti, ke nou wè nou mache alèz, ke nou santi vi nou an sekirite, panse a sa pito. Se pa dèske nou wè avantay kòk la nan zepon l, nou ka vwayaje. Nou ka kouri, kou peyi a bwa mare, nou kouri kite peyi a. Se tou nòmal pou n ap rele anmwe, nou kont sa k ap fèt la. Men jounen jodi a, mezanmi, chak grenn Ayisyen, m panse, m di nou sa ankò, ki panse menm ke nou pa ta renmen sa k ap fèt la jodi a, men m panse nou ka reflechi, nou ka panse. Sa k fè m di nou ka reflechi, nou ka panse? Mwen menm m koumanse wè vi. Lè nou voye je nou pou nou wè kantite moun ki sou Bisantnè a k ap voye men yo anlè, k ap bat bravo, viv lapè, viv lapè, viv lapè. Pandansetan nan lagè, èske nan lagè ou janm wè bagay sa nan lagè? Lè w voye je w wè plizyè machin menm blokis te gen jodi a lan Bisantnè. E si se kout bal t ap tire, èske w panse t ap gen blokis Bisantnè? Machin pase sou dal. Pou travèse al nan beny, si te gen kout bal, moun yo t ap rete je mi nan blokis sa. Wè kounya la, si yon moun ansent, li gen yon pwoblèm, yon moun ansent Kafou, li ta gen yon pwoblèm, ou ta di se pou lopital pou l mouri, fò si li ka pa jwenn swen anndan lopital paske nou pa gen yon bon lopital Ayiti. Men se pou machin pase sou wout dal ap file pou yo gentan rive lopital avè l, y ap rive lopital avè l, l ap sove. Men si gen yon bon lopital, li sipoze sove. Men e pa pou di kòmsi se pwoblèm nou pran, yo pral di pwoblèm Krisla, se pwoblèm Ti Lapli, se pwoblèm Ezekyèl, se pwoblèm Izo ki akòz moun sa mouri, paske se yo ki bloke peyi a. Mezanmi, mwen pran lage ti bout videyo sa, tou piti, nou wè nan pwen m rive ansanm avè nou, m pap tèlman fè l long, pi devan m pral lage l, antoulèka, konprann, pataje chanèl la pou mwen, konprann, konprann, abòne chanèl la, e etou konprann, banm view a, map di nou mèsi si nou renmen, si nou fanatik mwen vre, si nou kontan sa kap fèt la, nou ka banm yon ti view tou, konprann, nan ti bout videyo sa map lage a, nou wè kòman l ye deja, pi devan m pral avanse, m pral ba nou pi bèl ti bagay toujou, ou konnen bagay yo pa fèt konsa konsa.